Kite m vin di w, nenpòt kote w ye ou ka reyisi vi w. Sa ka rive gen yon peyi ou t ap reyisi pi vit, men nenpòt kote w ye a, depi w gen prensip, w ap reyisi vi w. Ou konprann? Paske gen moun nan ki nan pi gwo peyi pase w, epi se kaka l ap voye, li pa ka regle anyen nan lavi, li pa gen prensip. Tout sa li fè pase an ven, ou konprann? Epi ou menm ou nan yon ti peyi, w ap regle de bagay li pa ka regle. Sa vle di lavi a e prensip li ye. Nenpòt sa l ye a se prensip. Met prensip nan lavi w epi fè pwojè, ou konprann? Fè pwojè epi travay pou reyalize yo. Rèd. M pa vle w gade moman sa kòm yon move moman sèlman, men gade l yon moman ke w dwe aprann de li. Yon moman ki pral aprann ou dwe fè ekonomi toutan nan lavi w. Jounen jodi, èske w te konnen sa t ap rive ou pa t konnen? Men w pa konnen kòman 2022 ap vini, ni 2023. Toujou prepare w. Pa di w p ap prepare pou demen, w ap viv jou w wè a. Non. Toujou prepare demen, menm si w pa wè demen an, men w prepare l. Ok? Gen moun ou nan yon relasyon avè l ki t ap kite w deja, li t ap kite w vye dat. Men l pa konnen sa w pral devni. Li pa konnen sa avni ap pote pou ou. Li pa vle regrèt demen. Sinon, li t ap kite w deja. Li t ap kite w paske li wè prezan w p ap remèt anyen. Li jis ap doute de avni w. Toujou travay, toujou travay pou w fè avni w bèl. Ou konprann? Si w poko twouve pwòp moun ou t ap montre kondi ap swete w chavire, ou poko ap viv. Kwè m si w vle, ou poko ap viv. E lè w kwaze moun sa yo, ni vire w di w p ap montre moun kondi, ou p ap fè byen ankò. Kontinye fè byen. Kontinye fè byen. Ke w jwenn mal nan fè byen, kontinye fè byen.